Yon deba ki ekstrèmman enpòtan, sitou nou wè de nos jours, se yon sèl bagay k ap fè aktyalite, gason k ap tiye medam yo. Sa se deba sa nou pral fè, ok, se deba sa nou pral fè, sitou pou mesye yo k ap detwi fanm yo. M pa konnen, swa pa jalouzi, swa pa, dèfwa se movèz fwa, ok, moun nan deside fè moun nan du tort, li deside fè li du mal, ok. Jodi an, nou pral debat sijè sa. Mwen pa pral pale pou kont mwen, men nou tout ki pral pale. Bienvenue Oscar, m kontan chéri, bienvenue. Pataje l pou mwen, pataje l nan les groupes, pataje l pou tout moun tande. Se yon deba ke nou pral pale. Nou konnen ke se pa tout gason ki kontan sa k ap pase a la, ki antre nan lojik sa. M ap gade, yè m ap gade, m pa t ka poste l sou YouTube paske nou konnen YouTube pa bay moun pèmisyon, ok, pou poste yon seri de bagay sou YouTube avèk bagay kòmsi krim, bagay vyolans. W ap gade yon dam ki mouri, li pran 6 kout kouto nan do, kiyès ki tiye li, ok, yo di se mari l ki tiye l paske li aprann ke li gen yon nèg sou li, l ap twonpe l avèk yon nèg, ok, mes amours. M pa gen lòt mwayen pou m tou branche sou YouTube, se sa k fè m pa ka branche sou YouTube an menm tan kote m ap branche sou Facebook. M panse m te gen, m panse m t ap ka branche sou YouTube an menm tan, m pa ka fè l, ok. Bon, m pa konnen, m poko fò nan laptop pou m ta di pandan m ap fè l pou laptop mwen ta on, sa vle di si m fè l konsa, m pa konnen, m pa konnen kòman m pral fè, m pa ka fè l, m pa konnen. Anyway, m ka fè sa aprè, m panse m t ap bon, m te gen lòt telefòn nan men m panse lòt telefòn nan li t ap ret aprè, malerezman, mari m nan sòti avèk li, ok, se sa k fè mwen oblije fè l sou Facebook, aprè sa mwen pral pataje li sou YouTube. Mes amours, na eskize m si nou wè ke m pa ko monte sou YouTube, m ape fè sa, m pral lage li sou YouTube aprè, ok mes amours. Ann ale, deba a se pou nou li ye, ok. Konnen ke gen anpil jèn gason ki pa antre nan lojik sa kote, ok, ki pa antre nan lojik sa kote mesye yo ap tiye medam yo. Mezanmi, mes amours, sa depase lè bòn. Nou rive nan yon moman, nou rive nan yon moman, nou rive nan yon moman, medam yo, mezanmi, medam yo sibi twòp, medam yo sibi twòp. Bonswa Tiene, bienvenue, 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 bienvenue cheri m yo. Nou lakay nou, pataje li pou mwen, pataje li, nou gentan wè deba a, se yon deba, se pa mwen sèlman ki pral fè l, se nou tout ki pral fè deba a, ok, se nou tout ki pral fè deba a. M toujou fè emisyon m plis sou YouTube, m pa prèske konn fè emisyon m sou Facebook, men jodi an, mwen deside fè l sou Facebook, aprè sa pou m al lage l sou YouTube. Pataje li, pataje li, pataje li, se yon bèl sijè, se pa mwen ki pral fè l, se nou tout ki pral pale, nou tout ki pral bay opinyon nou sou dosye sa. Èske li lojik pou mesye yo ap sakrifye medam yo konsa nan relasyon yo? Èske li lojik? M ap gade yè, ok, m ap gade yè, mwen wè ke kote yon dam mouri, li gen 6 tou nan do l, ok, a kout kouto, mari l bat li, mari l tiye l a mò, mezanmi, li tiye l, li tiye li, li bat li a mò, jiskaske li ba l 6 kout kouto nan do, fi a mouri. Di m sa w vle, ann serye mes amours, ann fè yon lojik, ok, ann fè yon lojik. Nan tout relasyon, nou konnen nan relasyon yo, il y a des hauts, il y a des bas. Gen moman ke w ap moute yon kalvè nan relasyon ki pa fè w plezi. Gen de bagay se swa ke nou tou lè de patnè yo, nou pa konkòde. Sa vle di, nou pa, youn pa mache nan lojik lòt. Kite m di w, si w ap viv avèk yon moun ke ou wè moun sa ou pa ka viv avè l, ou santi ke moun sa li pa nan sans ou, ok, li pa nan sans ou, li mye, li mye, ok, li mye si moun nan pa nan sans ou, li mye ou jis kite moun nan olye, li mye ou jis kite moun nan olye pou w ap sakrifye moun nan, pou w ap bat li, pou w ap detwi l, ok. Mwen toujou konsidere nan faz sa, depi se yon gason k. k ap fè fi malfezan, mwen konsidere w kòm yon lach. Ou se yon lach, paske fi an, li pa gen defans, ke w vle l, ke w pa vle l. Fi an vrèman vre, se bouch fi genyen. Fi pa gen defans. Si w ap di ke yon moun, m pa konn konbyen jou ou te fè, konbyen tan ou te pran pou te koze ak moun sa, pou l te aksepte avè w. Epi, toudenkou, ou vini nan vi l, epi se ou menm ki mennen l a lamò, se ou menm ki detwi vi l. Nòmalman, m konnen ke yon fi, ok, yon fi, yon gason, depi yon fi nan vi yon gason, ok, m konnen ke se pou pwoteje l, ok, se pou l pwoteje l, se pa pou l detwi l, se pa pou l rann lavi di, rann li lavi di. Li ta sipoze yon konpayon pou ou, li ta sipoze yon zanmi pou ou. Ou pa ka gen yon moun nan kay w ap viv avè l, ok, kondisyon yo pa reyini, nou pa kapab, n ap kite, paske nou se 2 adilt, ok, nou se 2 adilt. Si gen 2 moun nan yon relasyon, sa pa ka mache, ou kite sa, ok, ou kite sa, paske ke w vle l, ke w pa vle l, ke w vle l, ke w pa vle l, nou p ap kapab fè wout lan, nou p ap ka fè wout lan konsa. Se swa nou aranje sa oubyen nou kite sa. Ok? Li pa bon. Li pa bon, medam, mesye dam yo. Sa, di m sa nou panse. Èske li lojik? Èske li lojik pou yon gason ap detwi vi yon fi, swadizan paske li pran yon nèg sou ou, ou dimwens paske li di w yon pawòl li pa t dwe di w, ou bat li, ou sakrifye li, ou dimwens ou detwi lavi l? Ou wè tout relasyon ki fòse, li eche a lechèk. Li kòmsi li sijè a lechèk. Ou pa janm fòse yon relasyon ki pa ka mache, mache. Depi w al fòse yon relasyon ki pa ka mache, mache, kòve w ap fè. Kòve w ap fè. Ou pa fòse relasyon ki pa ka mache, mache. Si w nan yon relasyon, ok, relasyon an pa ka mache, sa pou fè, ou kite sa. Ou di ok cheri, m panse sa te ka mache, men jan m wè a, sa pa ka mache. Ou panse moun sa ki te nan vi w lan, se moun sa, ok, moun sa ki te nan vi w la, ou panse ke moun sa te ka fè w yon bon madanm, ou panse moun sa, li te ka rann ou ere, li te ka rann ou erez, li pa kapab rann ou ere, ou santi ke moun sa se pa li ou te swete, ou kite sa. Pandansetan, w ap soufri avè l la, ou pa konn konbyen milyon de milye, m pa di plizyè ki ta renmen nan plas ou, ki ta renmen posede w, ok? Ou pa konn konbyen ki ta renmen posede w, ou pa konn konbyen ki ta renmen genyen w, ou pa konn konbyen ki ta renmen nan plas ou. Si w nan yon relasyon sa pa mache, kite l ale. Kite l ale. Paske pandan li ale a, w ap jwenn yon lòt ki pral konprann ou pi byen. Petèt se li ki pa t ka jere w, petèt se li ki pa t ka ankadre w, petèt se li ki pa t ka konprann ou. Ok, men au fil du temps, l ap fini pa konprann ou. Au fil du temps, l ap fini pa pran men l. Ok, lè l fin pran men l, ou konn sa k pral pase, li pral reyalize, li pral di, waw, gendwa se mwen ki pa t ka konprann. Gade jan li vin gen yon lòt moun, gade jan moun nan jere l. O pli ta, li pral wè sa. Li pral wè ke moun li te genyen an, li p ap janm jwenn yon moun tankou l. Kèlkeswa moun w ap viv, ok. Bonsoir Vilama, bienvenue, merci paske w fè w pase, m pa wè w fasil, ok. Nan yon relasyon ou avèk yon moun, se de adilt nou ye. Ou pa kapab, kèlkeswa sou fòm nan, ou pa gen dwa tiye yon fi menm si l te twonpe w, menm si l te al pran lòt nèg sou ou. Ou pa gen dwa tiye l. Ou pa gen dwa sa. Ok? Ou pa gen dwa tiye l. Pandansetan, ou tiye fi an, ou menm ou pa konn konbyen moun, a konbyen moun ou twonpe l. Ou pa konn a konbyen moun ou twonpe l. M p ap ankouraje fi fè sa ki pa bon. Si w nan relasyon avèk yon gason, nèg la respekte w, ou respekte mari w, ok? Ou konnen ke ou gen yon relasyon avèk yon moun, si ou byen avèk yon gason, gason rive nan yon nivo kote ou wè ke se li depase lèbòn, li kite limit zanmi an, ou menm ou aranje w, ou kwa sa ou met gason sa nan limit li, ou mete l nan wòl li. Paske ou gentan konnen sa p ap fè mari w plezi. Ou mete l nan limit ou. Men nan ka ke yon gason, ou pa kapab avèk fi an, ok, oubyen fi an pa deside ret avèk ou ankò, ou pa gen pou detwi l. Li gen dwa chwazi. mwen deside bay vag. Paske une fwa ke w ap viv avèk yon moun, ok, ou fin fè moun nan, lè nou tou lè de ansanm, kòman w santi w ke n ap pataje de santiman, nou zanmi, nou manje ansanm, nou bwè ansanm, nou benyen ansanm, nou fè tout bagay ansanm. Apre ou gade ou wè moun sa se ou k ap rann li ap benyen nan san. Kòman w santi w enteryèman? Ou di mwens ou wè se ou menm ki domaje moun sa. M toujou konsidere w depi yon gason, ou rive nan yon nivo w ap bat yon fi, w ap tiye fi a, ou se yon lach. Se lach ou ye, paske w konnen fi an pa gen defans vrèman. Ou konnen fi an, li pa gen, se bouch fi genyen. Se bouch fi genyen. Fi pa ka fè aksyon vre. Dèfwa moun nan gen dwa pale, li moutre w li ka fè dis, li ka fè dat, e poutan manti. Se chalè l ap bay, se poutan manti. Ou pa ka pa ba yon moun, paske di m sa w vle. Lè ke ou t ap viv byen pwòp avèk yon moun, ok. Sorry mes amours, sorry si nou wè ke live la te yon ti jan koupe, ok. Lè ke ou t ap viv avèk yon moun, ou wè ke moun sa, ou pa ka viv avè l ankò. Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Ke w vle l, ke w pa vle l, moun sa, li pral rive pi devan, li pral jwenn yon nèg ki renmen w, li pral jwenn yon lòt nèg ki renmen l, li pral kòmsi li pral santi kèt. Li pral kòmanse konte pou ou. Ban m di w, chak gout dlo ki vèse nan, ou mete nan yon vè, arive yon lè, l ap plen. E lè l vin plen, ou konn sa k pase? L ap ranvèse. Se menm jan avèk lanmou, lè yon fi ansanm avè w, lanmou l gen pou ou. Chak bagay ke ou fè l, li mete yo de kote. Y ap anpile. Ok? Y ap anpile. Y ap anpile. Paske, ke w vle l, ke w pa vle l, fi yo, se bouch yo genyen. Yo pa ka fè anyen. Yo pa ka fè anyen. Si w avèk yon moun, ou wè w pa ka viv a moun nan, se kite pou kite. Se kite pou kite. Pa fòse yon relasyon ki pa ka mache, mache. Depi w ap fòse yon relasyon ki pa ka mache, mache, se ou k ap wè l. Paske nou tout, nou tout konn fè erè, ok? Nou tout konn fè erè nan relasyon. Nou tout konn fè erè nan relasyon. Pa panse ke paske entèl, paske gen de moun ou wè ki nan relasyon. Ou wè de moun sa yo, yo montre w kòmsi pou sosyete a, yo toujou men nan men, y ap souri, ou konprann? Lè yo nan lari, youn ap pote lòt, yo bratsi bratsa, tankou defen granmoun yo te konn di lontan. Ou konprann? Kòmsi ou wè y ap souri nan lari, epoutan lè yo nan kay, yo tankou de bèt, eskize m ekspresyon an, y ap fè sosyete a wè yo men nan men, yo kòmsi gen lanmou k ap pataje, epi lè yo anndan kay la, yo se de bouwo, se yon mòn fi a ap monte, se yon masifwe, jan yo di a, fi a ap monte. Sa, di m sa w vle. Ou pa ka nan yon relasyon pou fè moun wè. Ou pa ka nan yon relasyon pou lasosyete. Ou nan yon relasyon paske ou santi w feel, ou santi w ou menm, ou santi w byen nan relasyon an. Pa rete nan yon relasyon pou fè moun plezi. Pa rete nan yon relasyon pou lasosyete. Ok? Paske to ou ta, lè sosyete a, kounye a w ap fè sosyete a plezi, menm sosyete sa demen si Dye ve, lè w mouri, ou mouri pou de tou je w konsa yo pral di, yon bèl ti fanm konsa e jwenn li pa t ka jwenn, yon bèl ti fanm konsa li te rete ap soufri anba nèg la, li te rete ap mouri anba nèg la. Pa janm rete mouri nan yon relasyon paske ou renmen moun nan. Pa janm rete mouri nan yon relasyon paske nèg la bo gason. Pa janm rete mouri nan yon relasyon, ok, pou kòmsi m ta di w, pou bote moun nan. Dayè tout sa moun nan ap chèche nan yon relasyon, se kalite moun nan w ap chèche. Kalite moun nan, paske yn fwa ke moun nan gen kalite sa, li gen kalite, li gen respè a pou ou, li konn kijan pou l dyaloge avè w, li gen respè pou ou, li konn kijan pou l kominike avè w, li se yon pwotektè pou ou, li la pou l pwoteje w. Li pa la pou l ap fè w monte le syèl pa do, li pa la pou l ap fè w monte yon masifwe, non. Nan lè de kote, pa di m se yon gason, ok, pa di m se yon gason, paske m se yon gason, m ap monte yon kalvè nan relasyon. Non, m pa kapab nan relasyon, mwen kite. Tout relasyon ou ladan l, ou pa santi ou alèz ladan l, ou pa santi ou secure, lè m di ou santi ke ou pa an sekirite nan relasyon, ou pa rete. Kit gason ap mouri nan relasyon, kit fi ap mouri. Men de nos jours nou wè fi yo mouri plis nan relasyon. Medam, fò nou di non a la vyolans. Mesye yo, fòk nou mete tèt nou sou zepòl nou pou nou chèche kote pwoblèm nan ye pou nou rezoud li. Lè nou nan relasyon avèk yon moun, gade fi sa sou bèl vizaj li, ok, pou di fi sa li ka fè bon madanm. Ou analize moun nan, ok, pou di moun nan, èske depi o depa, dayè toujou di w se samdi pou fè w konnen si w ap bon bon dimanch. Bonsoir Berthony, bienvenue mon amour, bienvenue mon ami, ok, pa di ke se ou nan relasyon, ou pa nan relasyon pou fè moun wè, ou pa nan relasyon pou fè moun konnen ke chak paske ou wè sè sa nan relasyon, ou vle nan relasyon tou. Paske ou wè frè sa nan relasyon, ou vle nan relasyon tou. Non, ou pa pral nan relasyon pou fè polemik avèk moun. Ok? Dèfwa ou konn nan konpetisyon ak moun ou pa konnen. Ou pa pral nan relasyon pou fè konpetisyon. Ou pral nan relasyon paske ou santi relasyon sa, ou santi ou byen ladan l. Ou santi relasyon sa, ou konfòtab ladan l. Ou pa rantre nan relasyon paske, ok, m bezwen yon konpay, paske tout moun gen mennaj, ou oblije gen yon mennaj tou. Ou pa rantre, pa rantre avèk emosyon nan relasyon. Depi w antre nan relasyon avèk emosyon, w ap peye sa ke w vle l ke w pa vle l. W ap santi sa au plus tard. Paske se yon bagay ke w t ap fè pou fè moun plezi, se yon bagay ou t ap fè pou fè moun wè. Men se pou chèche konnen egzakteman ki tip de moun w ap antre nan vi w. Fò w pa kouri al damou, fò w pran tan w. Fò w pran tan w pou w pa fou. Ok? Sitou si w konnen w se yon moun ki jalou. Fò w pa kouri nan relasyon. Fò w pran san w, fò w wè ki tip de moun ke w ap antre nan vi w. Pa di paske ou gade moun nan, dayè ou pral jije moun nan, ou pral wè vizaj li make yon sen, ou panse se yon sen li ye, epi ofon li gen yon lyon k ap dòmi nan li. Se pou konnen moun ki nan vi w la, se pou konnen ki tip de moun ki nan vi w. Pa bliye nan kèlkeswa relasyon ou ye, lè ou avèk madanm ou, ou sipoze fè madanm ou konfyans. Konfyans lan sipoze lè de kote, sipoze gen kredi. Dayè, ou konn sa k rive, ki fè le pli souvan nou toujou pè nan relasyon, nou toujou di nou pè pèdi yon moun, paske nou pa ranpli lè nòm. Nou toujou panse ke nou gen yon lòt ki pi bon deyò a, ki pi mature, ki plis ka bay moun nan pawòl, ki ka konvenk li. Poukisa ou pa fè travay la? Se ou pou fè travay la. Pou di, ah, mwen menm m konn devwa m anvè madanm mwen, m respekte madanm mwen, m onore madanm mwen, mwen bay madanm mwen valè. Ok, nenpòt nèg pa ka vin kanpe devan madanm mwen. E fi a konnen tou. Li konnen ke jan gason an kadre, jan mari l ba l swen, li p ap janm jwenn yon nèg konsa, li pa pral kouri lage w. Li pa pral kouri lage w konsa. Non, li p ap lage w konsa. Li pral di konsa, an m pral kite pou jan mari m konprann mwen la, pou jan mari m respekte m, pou jan mari m ankadre m, m pral okipe jèn ti gason k ap rele m oubyen jèn mesye, oubyen lòt moun k ap vin ban m pawòl pou kraze relasyon m. L ap klase moun nan kategorikman. Se ou k pou mete moun nan nan pozisyon sa. Se ou k pou fè l trust ou, se ou k pou fè l konfyan, se ou k pou mete l fè l konfidan pou l santi ke kote l ye a li pa vle lòt kote ankò. Se ou k pou fè moun nan anvi rete bò kote w. Se ou k pou fè moun nan, dayè ou menm lè w nan vi moun nan, se pou di se moun nan k pou regrèt paske li te ale. Se pa ou k pou ap fè tèt di, se pa ou k pou ap aji, pou ap prale swa pran kouto, swa bat moun nan, bagay. M twouve ke gason k ap fè jan de bagay sa yo, yo lach anpil. Ou pa ka pa ba yon moun. Si se pa respè figi nou, ekskize m nou tout se granmoun la, si se bouzen l fè sou ou, ok, ou pa renmen sa l fè a, w ap rele l. Cheri, poukisa w fè tèl bagay? Kisa k koz ou fè tèl bagay? Kisa m pa ba ou? Kòman m pa ankadre w? Kisa m pa fè pou ou? Kisa m manke? Poukisa w pran moun sa? Paske le pli souvan, gen yon seri de moun ke moun nan konn pran, li pa menm a la wotè ke moun ki nan vi l la. Men gon bagay ki pa mache ki fè l fè l. Se pou mande l, se pou chèche konnen. Si se nan moun nan sa ye, si se pwoblèm nan se nan fi a, se yon fi ki byen lejè, tout sa w fè l, paske gen fi, se kòmsi yo jan yo di a, se lwa k fè yo sa. Si w reyalize fi sa, se lwa ki fè l konsa, ki fè l cho depi l wè gason, li pa ka poze l la. Ou di bon, m gentan wè fi sa, m pa ka gon avni avè l, m pa ka gon fwaye avè l, paske kèlkeswa a moun ki nan vi w, ou a vle demen si Dye ve, pou l madanm ou. Paske ou p ap fè yon etènite nan relasyon ti renmen, ou p ap fè yon etènite nan mennaj. Yon jou moun sa ap madan marye w, yon jou moun sa ap mesye marye w. Ok? Si moun sa ap madan marye w, l ap mesye marye w demen, sa vle di, gon konpòtman pou genyen. Se konpòtman ke w ap afiche a k pral fè ni gason an gen anvi marye avè w. Se konpòtman w ap afiche a k pral di, kèt, m santi fi sa ka fè m yon bon madanm demen, m santi l ka fè m yon bon fanmi, m santi demen si Dye ve li ka jere pitit mwen, li ka jere yon fwaye. Epi li menm l ap jere fwaye a. Se konpòtman w k pral fè moun nan rete. Se pa kreye yon seri de bagay, fè tenten. Dayè m toujou di sa, bat yon moun pa fè yon moun. Ou. te gen dwa ap leve yon moun, ou leve l anlè, ou frape l atè. Si l pa bon, pa gen anyen k ap fè l pa bon. Pa gen anyen, eskize, k ap fè l bon. Pa gen anyen k ap fè l bon paske li nan san l. Se sèl Bondye ki pou chanje l avèk gen moun ki konn pran konsyans lè l wè ke gen moun ki fè yon seri de bagay, se sikonstans ki fè l fè l. Paske petèt li gen dwa ap viv avèk yon gason, gason an pa konn devwa l, swa li nan kay la, mari l p ap ba l lajan, mari l p ap okipe l, fi a gen dwa bezwen achte yon kilòt, li gen dwa bezwen achte yon soutyen, li gen dwa achte bezwen yon deyodoran. M pa di ke se mennaj moun nan ou ye, ou pa pral fè tout bagay pou moun nan, ou pa manman l, ou pa papa l, men si se mennaj ou li ye, ok, si se mennaj ou li ye, li pa oblije se li ki pou ap mande w. Li pa oblije ap mande w. Avèk gen moun ki toujou ap di w, pa dwe moun nan. Wi, ou dwe l. Ou dwe l. Paske li fè pati vi w. Si w vle wè l bèl nan je w, paske li p ap travay, li p ap leve, li p ap leve lejè, ou menm si w ap travay, ou ka ede l. Ou ka ede l. Si se epòk ou touche, ou konnen ke li p ap travay, li pa genyen, lè w touche, ou di cheri m konnen w ka pa genyen, men kenbe sa nan men w. Kenbe sa pou fè semèn nan. Kenbe sa pou manje si w bezwen achte yon bagay. Kenbe sa si w bezwen achte yon, ou konprann, si w pral lekòl, w ap peye, w ap pran taksi. Ok? Ou ka fè sa. Si moun nan se sou responsablite w li ye ankò, sa se ankò pi. Ou sipoze lè ou touche moun nan, pa bezwen ap di cheri m bezwen 100, m bezwen 50. Ou konnen ke l bezwen. Fi pa renmen ap mande gason toutan. Fi a pa santi l alèz pou l ap mande gason. Paske li konnen ke devwa w, ou menm yon vrè gason, devwa w, fi a pa bezwen mande w. Ou konnen fi a fò l manje, fò li abiye, li ka bezwen souvètman, li ka bezwen pafen, li ka bezwen deyodoran. Paske menm nan sa w ap ba li a, l ap soti, li p ap achte pou tèt li sèlman. L ap achte pou ou tou. Ok? La kounye a la, si ke ou konprann madanm ou, ou fè tout sa w kapab pou madanm ou. Ki enterè l genyen pou l pral pran pran yon lòt nèg? Ki enterè l genyen pou l al pran nan men yon lòt nèg? Dèfwa se nou menm konpòtman nou ki fè fi yo ap pral pran deyò paske nou menm pandan nan kay la yo pa nou pa ankadre yo, nou pa konn devwa nou antanke mari yo, nou pa konn devwa nou. Men m ap di nou tou, nou menm medam yo sitou, lè nou nan relasyon n ap viv avèk yon moun, moun nan konprann nou, se pou nou met tèt nou pou nou viv a moun nan. Moun k ap sakrifye vi l, paske moun nan li gen dwa nan fredi an, li gen dwa nan peyi etranje, ou pa konn ki jan de metye l ap fè pou l voye 100 goud ba ou, pou l pran swen w, pou l okipe w. Gen moun nan, li gen dwa se nan raje l ap travay, li gen dwa nan solèy, li nan nèj, li nan dlo cho, li fè tout sòt de metye pou l pran swen w. Ok? Pou l pran swen w. Paske, kèlkeswa jan w vle, ke w vle l, ke w pa vle l, ke w vle l, ke w pa vle l, fi, gason an, lè w fè l yon bagay konsa, li pa wè lòt bagay nan tèt ou pou l fè w mal. Fòk nou fè respè, medam. Fòk nou pa bay tou vid. Fòk nou pa bay tou vid. Paske vi nan Amerika pa dous. Lè yon moun nan gen mari l isi, fi a Ayiti, nèg la se li k ap peye kay pou ou. Ou pa ka pran teenager vin dòmi nan kay la. Ou pa ka pran teenager vin okipe, w ap okipe la lajan nèg la ap fè sakrifis la, l ap okipe w. Li pa bon. E ou menm tou yon gason, lè ou konnen ke fi an ou kite l Ayiti, li p ap leve lou. I'm busy, sorry. Yes. I'm so sorry. Ok? Sa vle di, lè ke ou nan relasyon, ou pa oblije, ou pa oblije, ou pa oblije ap fè yon seri de bagay. Si moun nan ou kite l Ayiti, ou konnen fò l manje. Bonsoir Ganaël, bienvenue ma chérie. Ok? Ou konnen ke fò l manje, fò l bwè, fò l abiye. Ou pa oblije, se li menm, pandan l Ayiti a l ap soufri, ou menm ou jis isit ou kite l konsa. Di m sa w vle, l ap al toujou chache yon ti sou kote pou ba l bagay pou l manje, paske grangou nan vant pa dous. Grangou nan vant pa dous. Si w fè devwa w, antanke gason, ou fè devwa w, ou pran swen mari w, ou pran swen madanm ou, eskize m, gason, ou pran swen madanm ou, ok? Kounye a, fi a fè ou jije la main dans le sac, ou kenbe fi an, li fè yon bagay ki pa fè w plezi, bon, ou di bon, m santi ke relasyon sa twòp pou mwen, ou kite fi an. Ou pa gen pou detwi l, ou pa gen pou bat li, ou pa gen pou ap pèse l, pou tiye l. Li pa make sense. Non, li pa make sense. Li pa fè sans, mes amours. Non. Ou pa kapab avèk yon moun nan relasyon, ou kite l. De moun met tèt yo ansanm pou yo viv. Ou pa ka nan relasyon yon moun, ou pa fè l kredi. Depi w nan yon relasyon pa gen konfyans, pa gen relasyon. Menm si moun nan pa la, sikolojikman, may ou gentan set up ke moun nan fè w bagay negatif. Ou pa gen pozitivite nan tèt ou menm. Ou toujou panse se negativite. Depi fi an fè sa l vire, ou mèt te kote w ye a, ou nan travay, fi a rele w, li di w cheri m ap vini, m ap rive la nan Walmart lan. Tèt ou cho, paske w gentan di kèt madanm mwen pran lari, èske l pa pral kote? Paske nan mantal ou, ou gentan konnen ke fi a ap fè yon lòt wout. Ou pa ka avèk yon moun ou pa fè l kredi. Si m di mari m, m ap vini, cheri m rele w, m ap vini, mwen tèl kote. Se pou l met nan lespri l mwen tèl kote. Si m gen m ap fè yon devyasyon, m pral yon lòt kote, m ap di, a cheri pandan m nan Walmart lan, m ap tou rive kay tèl moun. M ap tou rive wè tèl zanmi. Se pou mari m met nan tèt li ke se kay tèl zanmi m ale. Se pa nan bagay negatif m ale. M pa ka avèk yon moun pou l doute de mwen. Depi w avèk yon moun pou l doute de ou, pa gen relasyon. Relasyon an pa safe. Ni bò kot gason, ni bò kote fi. Depi w avèk yon moun nan relasyon, si mari m soti la, m pa ka konnen mari m al travay pou m gentan panse ke li al gaye kay, l al tchuip, li nan fanm deyò. M pa ka met sa nan lespri m. Yn fwa ou kòmanse met sa yo nan lespri w, ou p ap viv byen. Ou p ap alèz nan relasyon, ou p ap viv byen. Ou p ap viv byen. Yn fwa ke ou kòmanse konsa, ou p ap viv byen. E ban m di w yon bagay, ou wè yo toujou di nan relasyon, dan a lang konn mòde, pa vre? Dan a lang konn mòde. Dan a lang konn mòde. Men pa bliye, lè dan a lang konn mòde an, lè dan an mòde lang lan, li fè mal, li pike. Men gon fason dan an mòde lang lan. Gon fason l mòde l, li koupe l de bout, li fè w mal. E lè l fè w mal la, li kite yon sikatris. Li p ap janm gen menm fòm nan ankò. Se menm jan avèk yon fi. Lè ou avèk yon fi, w ap viv avè l, swa ou blese l, ou mete sikatris sou kò l, ou mete sikatris nan kè l, li p ap janm menm fòm nan ankò. Li p ap janm gen menm, li p ap janm menm moun nan ankò. Li p ap janm gen menm santiman an. Santiman an, si l te, ou wè, si l te an won, li kòmanse konsa. Li vin defòme. Li p ap janm gen menm fòm nan ankò. Oke? Li p ap janm gen menm fòm nan ankò. Cheri e pa fòt mwen mon amour. N ap pale aprè Billy. Mèsi cheri. Pataje mes amours, pataje paske fò nou tande. Ou konprann sa m di w lan? Li p ap janm menm jan ankò. Paske lè ou avèk moun nan, lang a dan, yo toujou di sa, gason toujou ap pran pretèks, oh lang a dan konn mòde, apre sa yo antann yo. Men, gon kote lang a dan mòde a, li fè mal. Li fè mal. Men lè w fin mòde lang a dan, apre sa li antann li, li manje sou li, ou pa konnen gen de lè ou gon fason ou mòde lang ou, menm manje ou pa ka manje sou li ankò. Se menm jan wi, gon fason nèg la te, kòm nèg la tèlman maltrete w, ou pa santi w menm jan avè l ankò non. Ou pa santi menm lanmou an pou li, ou pa gen menm feeling lan pou li non. Se de adilt nou ye, nou ansanm. Relasyon pa bon pou ou cheri, nou mache. Relasyon pa bon pou ou gason, ou kite sa. Relasyon pa bon pou ou fi an, ou kite sa. Ou pa ret mouri nan yon relasyon, tou kòm yon gason ou pa ret mouri nan yon relasyon. Ou pa ka avèk yon fi, w ap bat li. Se lach sa rele. Ou konprann? Se lach sa rele. Se lach sa rele. Ou pa ka ap viv avèk yon moun nan relasyon pou w ap, ann serye, m ap pran egzanp, m pa pale pou mwen menm ki nwa. Petèt si m nwa, m gon pwoblèm a mari m, li kale m, li bat mwen, petèt li p ap parèt. Men m ap pran egzanp ke ou gon bèl fanm nan men w. Ou gon bèl fi nan men w. Ou gon bèl mennaj, ou di oh m gon bèl mennaj, ou pè ke pou lòt nèg pa koze avè l. Men, si l pa koze avè l, enben pran l mete l nan vitrin lakay ou. E menm si l nan vitrin nan, w ap jwenn yon nèg k ap pase, l ap di kèt gade yon bèl kreyati. Ok, fò yo kontanple l, li pa imobil, li s on èt, l ap respire. Ou p ap viv anba dlo, ou p ap viv nan jeng. Kòman pou yon moun pa ka, ou gade kòmsi gen yon seri de moun nan relasyon, m pa ka gen zanmi. M pa pral pran, m pa pral gen, m pa pral gen nenpòt zanmi, paske mwen marye. Wi cheri. M pa pral, m pa pral, kòmsi m ta di w, m pa pral, m konnen m marye, eskize, m konnen m marye, m pa pral fè, m pa pral gen nenpòt zanmi. Fò m gen yon zanmi ki respekte relasyon, ki pa pral konnen mwen marye lakay mwen k ap rele m a 10 è di swa. Ki pa pral konnen ke m marye pou l ap di, pou l ap pale nenpòt konvèsasyon avè m. Paske m marye, li sipoze gen respè pou mwen, pou l gen respè pou fwaye m. Dayè yon zanmi ki konnen w marye, li gen limit li si l respekte tèt li. Li konnen ke gen bagay li pa ka di w paske w marye. Ok? L ap respekte w, li pa pral rele w a 11 è. Si l ap tèks ou, l ap di w avan, èske m ka rele w? Èske w disponib? Paske, pa bliye, ou ka gen yon zanmi, ou ka bezwen yon konsèy. Nan lavi, ou pa konn ki tip zanmi k ap ede w. Ou gen tout kalite de zanmi nan lavi. Ou gen de zanmi ki sousye de ou, ou gen zanmi ki rayi w, ou gen zanmi, anfen. Lè ou konnen ou gon fi, ou pè pèdi l, se pa maspinen l, bat li k pral fè w genyen l. Okontrè, ou ka pèdi l pou pi rapid. Ou ka pèdi l pou pi rapid. Ou konn sa fè w ka pèdi l pou pi rapid? Ou ka pèdi l pou pi rapid paske, ke w vle l, ke w pa vle l, li pral mete nan lespri l, oke, li pral mete nan lespri l, a, ki bagay, bagay, a, se fanm mwen, m ap depanse pou fanm mwen, m pa dakò pou nèg gade fanm mwen. Kòman pou yo pa gade l la? Kòman pou yo pa gade l la? E pa fanm ou gen pou yo pa gade l la? Se fanm ou gen, ou gon fanm nan men w. Si w pa t vle yo gade l, ou pa t ap pran fanm. Ou pa t ap pran fanm. Ou ta pral pran stati. Yon bagay ki pa ka respire, petèt ki gen zye k pa wè. E li ou ta pral pran. Mesye yo fò nou pran tèt nou. Ou pa kapab avèk yon moun nan relasyon. Kite sa. Paske gen moun ki avèk moun nan, l ap moute yon kalvè nan relasyon an. Men pou l fè sosyete a wè, l ap mache kòmsi lè l nan lari, li panse, li toujou, ou menm ki pa konnen, w ap di, oh, gade de moun sa yo toujou ansanm, yo toujou byen, yo toujou men nan ren, lè yo nan lari, yo toujou men nan ren, yo toujou kòmsi youn prèt pou pote lòt. Tandike, lè yo lakay yo, youn pa ka chita kot lòt, youn p ap dyaloge a lòt, youn p ap pale a lòt. Menm sa, menm legliz ou wè sa. Menm legliz ou konn wè sa. Ou konn wè madan pastè a, oubyen dyak legliz la, oubyen frè, sè legliz la, li marye a mari l. Lè yo nan lari a la, oke, lè yo ap vin legliz la, yo kenbe men, tout moun renmen yo kenbe, men lè yo lakay la, youn pa ka pale avè lòt. Bouch lòt toujou mare, yo toujou boude, pou yo fè lasosyete wè. Kite m di w, Bondye wè w. Oke? Paske dèfwa nou plis ap fè sosyete plezi paske nou fè tèt nou plezi. Oke? Nou bliye se tèt nou avan tou. Ou pa ka renmen yon moun plis pase tèt ou. Se tèt ou avan tou. Ou pa ka renmen yon moun plis pase tèt ou. Toutotan ou pa gen, ou pa renmen tèt ou avan, kèlkeswa sa yon moun ap fè w, w ap toujou wè l pa anyen. Se sa k fè w ap toujou soti viktim. W ap wè dènye fwa moun nan pral deside pou l revòlte, li pral gentan twò ta. Li pral gentan twò ta. Ou konn ap fè l ap, sa k fè l ap twò ta? Paske nan lè w vin deside pran desizyon an, li gentan twò ta. Ou konprann? Li gentan twò ta. Kite m di w, relasyon an bèl, se lè w konn kòman pou jere l. Oke? M di w sa, tout gason ki gen madanm k ap kale madanm li, ou se yon lach. Se paske w santi w gon feblès, ou pè, ou gon bagay lakay ou ki manke. Paske yon nèg ki kwè nan tèt li, yon nèg ki konnen sa l vo, yon nèg ki konnen kòman ke, ki konn kapasite yon fanm, ki konn kalite, ki konn kòman pou jere yon fanm, li pa pral bay tèt li pwoblèm. Lè l wè yon moun vini, li pote yon kado pou madanm li, jou anivèsè l, li pa ka bay tèt li pwoblèm. M gen dwa ap marye la, se maryaj mwen ye, m se yon enfimyè. M gen dwa te gen kòlèg, m gen zanmi, nan maryaj mwen yo deside fè m yon kado, mari m pa ka fache pou sa. Se yon kado l ye. Nan yon okazyon. M pa pral pran le plezi ap pran kado nan men gason paske m konnen gen gason ki pa ba w anyen san rien attendre en retour, paske depi l ba w fò l resevwa. Pou konn tèt ou. Se pou konn tèt ou. Si w avèk yon fi, w avè l, se paske ou santi ke w ka viv avè l. Se pou w trust moun nan. Lè si nou toulède ap viv sou menm twa, oke? Si nou toulède ap viv sou menm twa, fòk nou youn fè lòt kredi. Ou pa ka ap viv avèk yon moun pou youn pa ka fè lòt kredi. Non. Lave men siye atè. Depi youn pa ka fè lòt kredi, lave men siye atè. Ou pa ka nan relasyon pou pa ka fè moun kredi. Pou chak chat, tout lajounen, n ap goumen. Se pou nou pran ti tan pou nou dyaloge. Se pou nou pran ti tan pou nou pale. Oke? Se pou nou kominike. Kominikasyon se baz yon relasyon. Depi yon relasyon pa gen kominikasyon, pa gen konfyans, ou pa gen relasyon. Vye gason, nou ka fè nenpòt bagay, nou pa pral mande padon, nou pa pral ekskize nou, si nou ekskize nou sa ap fè nou pèdi otorite dòm nou. Non. Se pa vre, sa p ap fè w pèdi otorite dòm ou. Okontrè, Okontrè, w ap plis sanble yon òm. W ap vin sanble yon moun ki gen doub karaktè. Paske lè moun nan fè yon bagay, menm jan lè fi an fè yon bagay, se nòmal pou l vin devan mari l, pou l di, cheri, m vrèman dezole sa k pase a, li pa t sipoze rive jiske la, mwen regrèt. Menm jan tou, ou menm tou, ou ka fè l. Cheri, m konnen ke m antò, m santi ke m fè w ditò, m santi ke m fè w dimal, m pa t sipoze fè w sa, m vrèman dezole, sa p ap repwodui ankò. E lè w di l sa p ap repwodui ankò, fò w fè ansòt ke pou sa pa repwodui. Fò w fè ansòt ke pou sa pa repwodui. Sikatris pa efase, se sa k fè yo rele l sikatris. Li rete sou sikatris, menm si w pase krèm, kèlkeswa pwodui w pase sou li, w ap jwenn li gen yon ti mak, yon ti bagay lejèman ki rete paske l rele sikatris. Sikatris pa konn efase. Se menm jan, gen de bagay ou fè yon moun, ou kite yon sikatris nan vi l, ou kite yon sikatris nan kè l, li pa ka bliye l, li p ap janm padone w. Menm si ou te, pa egzanp, ou te fè yon moun mal, ou te blese l, ou te pike l, ou te fè kò l fè san, ou te pete yon je l, ou te whatever sa w te fè l la, ou te sal repitasyon l, ou te fè l, m pa konnen kòman m ka di sa. Ou mèt te ba l tout sa k egziste, ou pa ka repare l. Ou pa ka repare l. Fè avan ou aji,